Tchouka la dominant. Coucou mes amours, kòman nou ye? M espere ke nou tout anfòm. Ok, nou vini jodi an avèk yon lòt sijè pou ou. Sijè jodi an se yon ribrik. Ribrik nimewo 2. Ok, so m ap di tout moun pase abòne chanèl Tchouka la Dominante lan. Si ou fè sa deja, envite yon zanmi w, fanmi w fè sa. Pa bliye kite yon like pou nou, kite yon kòmantè. Epi tou, pataje l. Epi, n ap pran premye poz nou, n ap retounen nan yon ti tan ankò. Ok mes amours, nou retounen ankò. Ok, jodi an mwen pote konsèy pou mesye yo. Ok, pa bliye ke premye videyo ke m te fè semèn pase an, mwen te pale pou medam yo, mwen vini pou mesye yo. Ok mesye yo, konsèy mwen pote pou nou. Ok, nou pral pati pou konsèy nimewo 1. So, premye konsèy mwen pote pou mesye yo aswè an, so, pa janm moute tèt ou devan yon fi ke w ap kotize. An bon kreyòl, devan yon fi ke w ap mande renmen, oubyen yon fi w ap pale ansanm avè l ke ou renmen l. Ok? Pa janm, lè m di w pa moute tèt ou an, sa vle di ke si tout fwa ou se yon pov, ou se yon pitit malere, ou se yon nèg andeyò, yon plantè, ok, ou se yon bòs mason, sa w ye an, ou jistifye an, se sa w ye. Ok? Pa di ke ou gen machin, ou gen kay, ou konn vwayaje, ou gen manman w Etazini, ou gen papa w Etazini, blablabla. Ou te gentan gen Donald Trump se gran papa w, ou te gentan gen Jovenel Moïse se parenn ou, tout sa. Ok? So, mezanmi, pa moute tèt nou devan yon fi ke nou ap kotize. Demen si Dye vle, si tout fwa nou ta vin renmen ansanm a moun sa, li pral konsidere nou kòm yon mantè, yon moun ki bay manti. Ok, manti pa bon nan yon relasyon. Pa bliye ke depi w bay yon manti nan yon relasyon, se verite k ap kraze l. Ok kouzen, m pa ta swete ke ou fè sa. Ok, let's go. Nou pral pati pou dezyèm konsèy nou. Ok, dezyèm konsèy nou pou jodi an, so, pa janm kite yon fi egzije w pou yon bagay ke ou pa ka ba li. Ok? Egzanp, tankou fi an, pa, se pou yonn nan rezon ke m te di nou piga nou bay fi manti. Ok, pa moute tèt nou. Si tout fwa ou pa ka bay fi an yon iPhone, ok, pa di ke ou ka ba li l. Ok, e tou pa kite yon fi tou egzije w pou w fè sa w pa dwe fè. Ok, kote w ka lonje men w, se la pou lonje men w. Si w ka achte yon sirèt bay fi an, pa di cheri m ka ba w, kòman yo di bagay sa. Ok, so, si tout fwa w ka bay fi an yon sirèt, pa di ke ou ka ba l janbon, ou ka ba l milyon 20 bay sa yo. Si tout sa w ka bay fi an, se sa pou di ke ou ka ba li. Ok, guys. So, pa kite yon fi egzije nou fè sa nou pa sipoze fè. Swa pou nou al fè yon zak malonèt tankou pou nou al vòlè oubyen al, so, li pa bon. Ok? Pa kite, menm ke nou ta renmen fi a pase de je nan tèt nou, pa janm kite yon fanm fè w al fè sa ou pa t sipoze fè. Ok, so, jiska prezan n ap byen pase. Nou pral vini avèk twazyèm konsèy pou ou. Ok, m ap envite w an atandan, peze ti klòch sa ou wè k ap pase anba ekran an la. Ou fin peze l? Ok, kounye a, like. Ou fini? Ok, kounye a la, rete, ret tann, ret swiv videyo a nan fen an. Apre sa, w a pataje l ansanm avèk yon lòt fanmi. Pa bliye, konsèy yo souvan bon, paske yon moun pa janm fin konnen. Nou pral pati pou twazyèm konsèy la. Ok, but pa di yon fi ke ou tèmine etid klasik ou, san ke se pa verite. Tankou, paske pi devan, li pral yon pwoblèm pou ou. Si toutfwa ou rive an mwayen 1, se pou w gen fòs ak kouraj pou di fi an ke, cheri, m pa rive lwen lekòl non, m rive an mwayen 1. Pou ki rezon m di nou sa? Sa ka rive de mesye, lè relasyon an vin o pwofon, manti an pral vin tounen yon pwoblèm pou ou, paske ou te gentan di moun nan ke ou tèmine etid ou, blablabla, sa vin pral ba w anpil, anpil, anpil pwoblèm. Ok, paske tout relasyon ki baze sou manti, se verite k ap kraze l. So, epi tou mezanmi, evite fè tankou egzanp, si fi an, so, se yon moun ki tèmine etid klasik li, li nan inivèsite, ou menm evite antre, ou menm ki konnen ou pa ka menm ekri non, ou pa ka siyen non, evite tankou, evite fè stil de rankont sa yo, tankou lè m di w rankont lan, ou ka pa ko konnen, men sof ke evite fè yon relasyon avèk moun sa. Paske le pli souvan li konn sòti lèd. Tankou lè ou menm ou swadizan ke ou pa fè lekòl menm menm menm, epi tou ou al pran yon fi ki wot nivo, demen si Dye vle, li pral yon pwoblèm pou ou. Sa ka rive, fi an, sa ka rive le pli souvan medam yo konn vle eksplwate w nan sans sa. Tankou yo konnen ou menm ki pa fè, ou pa rive lwen lekòl, but ou gen mwayen, yo jis chwazi ap di a cheri, lanmou pa gen ran sosyal. M pa gen pwoblèm avèk kesyon lanmou pa gen ran sosyal la non, men yon lòt bagay, gen anpil medam kounye a la, le pli souvan lè yo jwenn yon malere k ap ede yo peye inivèsite, demen si Dye vle, lè yo rive nan inivèsite an, lè yo fin gradye, yo pral wè ou pa sanble, ou pa nimewo pye yo. Yo pral wè ke se yon lòt moun, yon medsen, so yon avoka, yon enjenyè ki nimewo pye yo, yo pral wè ou menm menm ki pa fè lekòl, ou t ap travay di nan mason pou te pouse yo nan inivèsite an, yo pral wè ke ou pa nimewo pye yo. Mezanmi, evite stil de moun sa yo, jan de moun sa yo, silvouplè. Ok, nou pral pati ansanm avèk nimewo 4 lan. So, mezanmi, rete branche, n ap tounen nan yon ti tan ankò. Ok guys, nou pral pati avèk katriyèm konsèy nou pou mesye yo. Katriyèm konsèy nou pou mesye yo, so mezanmi, pa inyore fanmi nou pou yon fanm. Sitou lè w fenk rankontre yon moun, si fanmi w ap pale, ap pale w de moun nan, ap di, ah, se mwen ki te wou moun sa, blablabla. Prefere ou yon ti jan, but, bon, fè yon ti jan abese, olye ke ou pral inyore, tankou ou joure fanmi w pou fanm sa oubyen mennaj sa. Sa ka rive demen si Dye vle, mennaj sa, moun sa ou ka pa menm vin ret ansanm avè l, li pral vin sòti yon wont pou fanmi w, ou konprann, ou pral vin santi w wont paske w t ap joure fanmi w, lè yo t ap pale w, ou t ap joure yo pou fi an, tou sa. So li pral vin sòti yon ti jan wont pou ou. Lè nou apèn kontre yon moun, si toutfwa fanmi nou ap di nou, ap ban nou konsèy de moun nan, prefere nou tande, men nou, but nou eseye jere bagay nou pou kò nou, men nou pa joure fanmi nou, pwòp fanmi nou, pou fi. Pa bliye ke genyen ex mari, ex mennaj, ex madanm, men pa janm gen ex fanmi. Ok? Mete sa byen nan kran nou kouzen. Ok, nou pral pati pou senkyèm konsèy nou. Guys, pa janm al rakonte zanmi w pwoblèm k ap pase nan relasyon w. Si w gen yon pwoblèm avèk mennaj ou, pa al rakonte zanmi w. Paske zanmi an le pli souvan se, olye pou l ta di nou met tèt nou ansanm, okontrè, se kraze l ap kraze sa. L ap plis ba w konsèy pou kite sa. Ou konprann? Sitou ou menm mesye yo, pa al rakonte pwoblèm ki pase ou menm avè mennaj ou. Si nou gen yon ti diskisyon banal, pa al rakonte l nan baz. Ok? Lè w al rakonte pwoblèm ou gen a mennaj ou nan baz, men sitou si gen youn nan mesye yo ki te gen je pou mennaj ou an, pwòp li menm ankò l pral di w anpil pawòl ki pral vin, pa bliye ke tèt nou yon ti jan lachè fèb, pa bliye ke li ka di w yon pawòl, epi nan menm moman ou te sou emosyon, epi ou menm menm ou vin plis akselere sou bagay yo, epi sa w tande a, ou kraze yo kite sa. Epi demen si Dye vle kouzen, ou pral wè fanm sa w te kite an, epi ou pral wè pwòp zanmi w lan k ap byen pase ansanm avè l. Ok, evite antre zanmi nou nan relasyon nou. Ou gon ti pwoblèm, ou gon ti diskisyon a mennaj ou, retranche sa a de. Pa al rakonte ni fanmi, ni zanmi. paske se pa anyen serye yo pral di w, okontrè yo pral plis angrave les choses. Ok kouzen. A bon entendu, salut. Ok, nou pral pati pou sizyèm konsèy nou. Pa janm trete mennaj ou kòm yon objè, sitou ou menm mesye, kouzen, pa trete mennaj ou de objè, ok, sou fòm ke ou ka fè l sa w vle, ok. Pa bliye fi gen anpil valè nan sosyete a, fi, fanm se lavi, se fanm ki bay vi, ok, apre Bondye nan syèl lan, se fanm ki bay vi. Pa m pral fè yon lòt videyo pou nou, kote m pral eksplike nou de fi avèk gason e de relasyon fi ak gason, kote ke gason mete jèm pitit nan fi, men se fi ki pase tout mizè yo, bagay sa yo. M ap vini yon lòt videyo pou nou pwochèn fwa. Men pa bliye mezanmi, pa trete fanm yo de objè, pa maltrete fanm yo, pa imilye fanm yo, bay fanm yo valè yo. Ok? So, si w renmen yon moun, ou renmen l, demoutre l ou renmen l ak tout ou menm, ak tout kè w, ak tout san fwa w. Pa imilye fanm, pa maltrete yo, paske fanm yo gen anpil enpòtans devan je w. Kouzen, ou pa renmen fanm nan, pa pase l nan betiz. Ok? Mwen plis renmen lè gason dirèk. Ok, nou pral fè yon lòt videyo de n ap pale de sa yo tou. Mwen menm, betiz. Ou pa renmen m pou fè yon bagay serye, ou menm pa vin pase 50 chemen kwochi, ou te gentan renmen m, ou te, depi 20 jen 4 avril. So, ou rive sou mwen dirèk kouzen. Pa pase sou chemen kwochi. Ok, so mezanmi, bay fanm yo valè. Ou renmen moun nan, met tèt ansanm avè l. Si nou gon ti pwoblèm, chèche aranje sa. Men, pa maltrete fanm yo. So mezanmi, nou pral pati pou setyèm konsèy nou. Ok, setyèm konsèy. So mezanmi, pa mete, tankou ou menm kouzen, pa mete nan panse w se ou endispansab nan vi yon fi. Ok? Sa vle di sou fòm ke se sèl ou menm fi ki fanm nan ka jwenn, se sèl ou menm ki ka ba l lanmou, oubyen se sèl ou menm ki ka ba l sa l gen bezwen, sa l nesesite, oubyen se sèl ou menm ki ka ba l love sa w ap bay lan, oubyen se sèl ou menm ki li ka jwenn kotize l. Pa bliye kouzen, pandan ke ou menm ou te ap kotize l lan, li te gen plis ke milyon de gason ki te dèyè l wi, ou gen chans anpil wi, se ou menm li chwazi reponn. Si li chwazi an kite w antre nan vi l, fò w bay sa anpil valè, fò w bay sa anpil enpòtans kouzen. Sa vle di pa demoutre, pa mete nan panse w vye panse negatif ke ou endispansab nan vi yon fi. Ok, but mezanmi, nou pral pati pou uityèm konsèy nou. Ok, uityèm konsèy nou aswè an se pa janm mache sal kouzen. Ok medam, m konnen n ap lapide m, pa gen pwoblèm. Pa janm mache sal pou ap bay fanm pou l al nan salon, nan studio, pou l ale fè shopping, ou menm tandike w ap mache sal. Ou gon sèl vye pè rad sou ou, m pa konn depi antikite l sou ou, ou gon sèl vye boyo nan pye w, epi w ap plede redi, ret redi nan solèy cho pou ap bay fanm al nan studio tout lasentjounen, al nan salon. Kouzen, m pa di w pa bay mennaj ou kòb, m pa di w pa bay fanm ou renmen kòb, men dabò jere frechè w. Ba yo e 50 50 yo ye kouzen. Èske w konprann sa m di w lan? Sa vle di ke ou travay di, ou fè 50 dola, a cheri, men 25, 25 pou ou kouzen. Si w ka bay fanm nan 30, ou pran 20. Nevyèm konsèy nou, desann valè w devan fi sou pretèks ke, tankou egzanp, menm ke w renmen fi an, pa janm twò twò demoutre fi a feblès ou. Ok, lè fi an, lè w demoutre fi an feblès ou, li ka fè w, li ka pran w pou jwèt a pil. Tankou lè m di w jwèt a pil lan, e kòmsi li konnen ou fè yon ti diskisyon ansanm avè l, menm ke se li k an tò, li ap moutre moutre paske li toujou, li gentan konn pwen fèb ou, ou konn, li toujou konnen menm ke ou ta an tò, se ou menm ki toujou vin anba. Ou k toujou ap mande padon. Sa vle di fò w aprann jere valè w devan yon fanm kouzen. M pa di w lè w ansanm yon fi pou w maltrete l, men se pou w aprann konn ou se gason, se pa se ou k met pantalon an, se pa fanm nan ki met pantalon an kouzen. Jere sa anpil kouzen. Ok, dizyèm konsèy nou. So, pa mache kay fi souvan. Ok, menm ke w te renmen fi an pase de je nan tèt ou, pa pran plezi pou mache lakay fi an souvan. Sou pretèks ke li manke w, ou pa ka viv san li, ou pa ka fè yon segonn san li. Kouzen ban m di w, aprann fè rezistans. Pafwa se pou kouche sou kabann lakay ou pou di, a cheri, ou manke m vre, m anvi wè w vre, men nou p ap ka wè jodi an non, paske m byen lwen, m al jere yon bagay yon zanmi la, oubyen m al regle yon bagay, m al met. So, jere sa kouzen. Paske lè fi an wè w souvan, laplipa nou menm lòm, nou sitèlman fòkè. Lè fi an wè w souvan, lè l wè w twò dri, ou vin pa gen valè sou li, ou vin tankou yon bonbon ekspire ki ekspire wi kouzen. Sa vle di jere sa. Sa vle di pa mache lakay fi an souvan souvan chak maten, midi, swa lakay fi a. Kòman kouzen, ou p ap gen valè. Ou pral vin tankou yon, e kòmsi m te ka di w, se kòmsi se yon fantom, oubyen m te ka di w se yon ankadreman foto fi an genyen, chak jou vire tounen li wè w, li gade w.